Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. Mwen beni e egzalte non Bondye paske li pèmèt ke mwen jwenn chans e privilèj pou m kapab beni nanm ou nan mesaj pawòl Senyè a. E nou beni Sentespri nan lavi chak moun ki fè pati gwoup Pawòl Divin. Donk, ke gras Bondye kapab kouvri nou, espesyalman lè responsab yo, e pastè Jeudi et d'autres. Jodi a, mwen santi se yon jwa, se yon kontantman pou nou kapab pataje gwo tèm sa ansanm, ki se yon tèm e ki va ede nou plis pou nou kapab rive tou pre lakay Bondye, paske san lanmou, nou p ap kapab rive. Non pa mwen se frè Jean Luxène, donk se nou menm ki la pou sèvi w jodi a e pou ede w mye konprann pawòl Bondye. Pou nou avanse, mwen envite w pou kapab ouvri Bib ou epi chache ansanm avèk mwen kote nou pral fè lecture de la parole de Dieu. Se nan 1 Wa chapitre 3 vèsè 16 rive nan vèsè 28 la. Alelouya, gloire à Dieu. Se la nou pral fè lekti pawòl Bondye. M ap li konsa o non de Jezi. Alelouya. Alors, deux femmes prostituées vinrent chez le roi et se présentèrent devant lui. L'une des femmes dit, Pardon, mon seigneur, moi et cette femme, nous demeurions dans la même maison. Et je suis accouchée près d'elle dans la maison. Verset 18. Trois jours après, cette femme est aussi accouchée. Nous habitons ensemble. Aucun étranger n'était avec nous dans la maison. Il n'y avait que nous deux. Le fils de cette femme est mort pendant la nuit parce qu'elle s'était couchée sur lui. Elle s'est levée au milieu de la nuit, elle a pris mon fils à mes côtés, tandis que ta servante dormait, et elle l'a couché dans son sein. Alléluia. Et son fils qui était mort, elle l'a couché dans mon sein. Verset 21. Le matin, je me suis levée pour allaiter mon fils. Et voici, il était mort. Je l'ai regardé attentivement le matin. Sa fò, wi. Souligne sa, très important. Et voici, ce n'était pas mon fils que j'avais enfanté. Sa vle di, li te rekonèt pitit li a trè byen. Gloire à Dieu. Verset 22. L'autre femme dit, Au contraire, c'est mon fils qui est vivant, et c'est ton fils qui est mort. Mais la première répliqua, nullement. C'est ton fils qui est mort et c'est mon fils qui est vivant. C'est ainsi qu'elles parlèrent devant le roi. Le roi dit, l'une dit, c'est mon fils qui est vivant, et c'est ton fils qui est mort. Et l'autre dit, nullement, c'est ton fils qui est mort, et c'est mon fils qui est vivant. Verset 24. Puis il ajouta, apportez-moi une épée. On apporta une épée devant le roi, et le roi dit, coupez en deux l'enfant qui vit, et donnez-en la moitié à l'une et la moitié à l'autre. Alléluia. Alors la femme dont le fils était vivant sentit ses entrailles se mouvoir pour son fils. Tande sa byen, sa trè enpòtan. Sa se baz santral la. Et elle dit au roi, ah, mon Seigneur, donnez-lui l'enfant qui vit et ne le faites point mourir. Mais l'autre dit, il ne sera ni à moi ni à toi. Coupez-le. Se yon kriminèl. Et le roi, prenant la parole, dit, donnez à la première l'enfant qui vit, et ne le faites point mourir, c'est elle qui est sa mère. Verset 28 pour terminer. Tout Israël apprit le jugement, et le roi avait prononcé, et l'on craignit le roi, car on vit que la sagesse de Dieu était en lui pour le diriger dans ses jugements. Alléluia. Gloire à Dieu. Ke Senyè a kapab beni pòsyon ekriti sa a, e ki va edifye nanm nou, ki va edifye lavi nou. Pa bliye nou genyen yon gwo tèm ki ap debat depi lendi, ki se L'amour, l'arme tranchante de tout mal, selon 1 Korentyen 13, vèsè 3, rive nan vèsè 4. Alelouya. Lè m t ap li pasaj sa a nan 1 Wa 3, vèsè 16, 28, e m santi li te sekwe mwen pou m te kapab pale sou tèm sa a. Lè nou gade pasaj la, nan pasaj la nou jwenn twa pèsonaj ladan. Premye pèsonaj nou jwenn yo se de fanm pwostitiye. Les deux femmes prostituées. Nou wè de fanm sa yo, yo ban nou yon istwa. Alelouya, yon istwa ki dwe make vi nou. E yon gwo egzanp. E dezyèm pèsonaj nou jwenn nan pasaj la se le roi Salomon. Alelouya. Le roi Salomon ki te anfas yon sitiyasyon trè konplike pou l te ka rezoud pwoblèm sa ki te anfas li a. Men, li te kite sajès ak lanmou Bondye dirije l pou l te ka detekte fanm ki te vrè manman pitit la ki te vivan an. Malgre nan moman sa a, yo pa t ka fè ADN, malgre pa t gen yon teknoloji ki te devlope, Alelouya. Men sajès Bondye te met nan Salomon, lanmou ke Salomon te genyen, te pèmèt ke li te rive konprann mistè ki te kache nan mitan de fanm pwostitiye sa yo. Gloire à Dieu. Nou wè fanm yo, Bib la di nou yo te abite nan menm kay. Yo te konn fè menm travay, ki se pwostitisyon. Lè w gade imaj de medam sa yo, ou wè yo pa t genyen yon bon anblèm nan sosyete a. Yo pa t genyen yon bon repitasyon nan sosyete a. Alelouya! Men gen yonn nan yo, malgre li te yon pwostitiye, men li te gen yon gwo bagay nan li ki te rive twouble menm lewa Salomon, lòm ki te gen plis sajès nan epòk li a, se te lanmou l te ye. Alelouya! E lè nou gade ankò, Bib la di nou, yo akouche prèske nan menm dat, 3 jou de diferans sèlman. Sa vle di, medam yo, yo te bon zanmi. Medam yo te gen yon relasyon ki te vrèman pwòch ansanm. Men gen yon bagay ki te vle detwi yo, ki se divizyon. Alelouya. Nan neglijans e yon aksyon initil fanm san zantray matènèl la te komèt, li te vle separe relasyon ki te genyen nan mitan de fanm sa yo. Istwa esplike nou, medam yo fin akouche, pandan yo fin akouche, epi yonn nan fanm yo, akoz neglijans li, li mal kouche, epi li woule sou pitit li a, epi li toufe l, li tiye l. Men kòm se yon fi ki aksyonèz li ye, li veye lòt la lè l nan pwofon somèy, alelouya. Epi li pran pitit zantray pa li a ki mouri a, li mete l anba vant lòt la, epi li pran pa lòt la ki vivan an, epi li mete l anba vant li. Gade nivo aksyonè yon moun. Alelouya. Men, manman pitit ki te vivan an, Bib la di nou li gen yon echantiyon, li gen yon mak, li gen yon fason ke li te ka idantifye pitit li a. Alelouya! Gloire à Dieu! Lè l gade, lè l gade, l tcheke, li wè pitit sa k mouri a, se pa ka pitit pa l la sa. Paske li rekonèt pitit li a. E m santi pou m ta mande, anpil fwa nou genyen bagay ki ap degingole nan nou. Anpil fwa nou menm ap degingole nan levanjil, se paske nou pa ko idantifye kiyès nou ye jiskensi. Nou kite lanmou kouri ale kite nou. Alelouya. Anpil fwa, fwaye yo konn vle kraze. Men se paske madanm nan kite lanmou kouri ale kite l. Li vin pa respekte mari ankò, li vin pa valorize mari ankò. De menm mari a konn kite lanmou ale, li pa valorize madanm nan ankò. Yo pa janm idantifye, yo pa ka gade klè pou yo wè ke nou se mari epi madanm. Alelouya. Men fanm nan, li te gen yon siy ki te idantifye l ke ti gason ki te mouri a se pa pitit li a. E de medam sa yo te deside pou yo te rive devan wa a. E vwala lè yo rive devan wa a, yo tout te pran diskite menm bagay la. Pitit ki mouri a vin pa t genyen manman. Men sa k te vivan an te gen de manman. Alelouya! Selon medam pwostitiye yo. Paske yonn di se pitit li, lòt la di se pitit li. Wa a te rive nan yon konfizyon ke l pa t ka konprann sa pou l fè, li pa t ka konprann kòman pou l te jwenn yon solisyon. Alelouya! Epi l te di, pote epe l ba li. E lè yo te pote epe a ba li, e l te di, fann ti gason an de, ti gason vivan an, epi bay chak medam yo yon moso. Men vwala li gen yon leson ke nou dwe atire, ke nou dwe aprann la a. Malgre fanm pwostitiye a, se te yon moun ki pa t genyen yon repitasyon ki te dwat devan je sosyete a. Men li gen yon bagay ke li te genyen nan li, ki te fwape wa a, ki te fè yon enpak nan wa a, ki te rive twouble wa Salomon. Se te lanmou, se te zantray matènèl ke li te genyen pou pitit li a. Alelouya! Oh, glwa a Dye! Anpil fwa nou menm menm nou konn kraze, detwi pwòp vi nou. Gen moun ki pa menm renmen pwòp vi pa l, alevwa se mari l li ta renmen. Gen moun ki pa menm renmen pwòp vi pa l, alevwa se madanm ni, se pitit ke l ta renmen. Alelouya! Men, dam sa, malgre li se te yon pwostitiye, malgre sosyete a te rejte l, te voye l jete, akoz travay ke l te genyen an, men gen yon bagay li te genyen nan li ki te fè yon enpak nan wa Salomon e nan lavi m e nan lavi tout moun ki sou latè, se te lanmou. E dam nan te kanpe, li te di, li menm ki konnen se manman pitit la li te ye, zantray li ap koupe, dlo pa t ka sipòte nan zye l pou l ta wè yo pral fann pitit li a. Alelouya! Epi lanmou rantre nan li. Epi l di, wa, gade, ou konn sa k pase? Ou mèt bay dam nan pitit la. Ou mèt ba li l. Nou pa bezwen tiye l. Ou mèt ba l pitit la. Lè l gran, l a rekonèt kiyès ki manman l. Lè l gran, l a rekonèt kiyès moun ki te fè l. Alelouya, glwa a Dye. Anpil fwa m santi pou m ta di w, gen kèk bagay fòk nou lèse pase, menm si w ta wè w gen rezon. Lanmou k nan ou a dwe pèmèt ke w lèse yo pase. E si se pa sa, l ap difisil pou nou rive sove. L ap difisil pou nou ale nan syèl. Dam nan te itilize yon gwo zam. Alelouya. Glwa a Dye. Yon gwo zam ki se te lanmou. Lanmou ki ka detwi tout fòs ki mal. Lanmou ki ka derasine tout vye fòs ki mal. Alelouya! Dam nan te itilize zam sa a e pou l te ka pote yo laviktwa, malgre li te yon pwostitiye. Donk, si dam nan, malgre li te yon pwostitiye, li itilize gwo zam sa a, aplifòt rezon pou mwen menm ansanm avè w jodi a ki se kretyen, ki se sèvitè, sèvant Bondye, Si nou ta itilize lanmou, si nou ta mete lanmou an pratik, an aplikasyon, konbyen bagay nou ka fè, konbyen enpak nou ka fè nan sosyete a, konbyen enpak nou ka fè dans le monde. Alelouya, gloire à Dieu. Alelouya. Si yon pwostitiye ka fè gwo enpak sa a, sèlman paske l kite lanmou rantre nan li menm, e nou menm? Li gon bagay souvan mwen tande anpil moun ap di, ap kritike legliz, legliz pa fè anyen, legliz pa bay èd, pastè pa bay èd, pastè pa fè anyen. Men m vle di yon bagay jodi a frè m. Hum! Alelouya! Bon mwen menm, m ap di yon bagay ki byen. Mwen menm si m ta yon frè mache nan yon legliz, M wè pastè a pa fè èv sosyal li pa fè li pa gen ospitalite bon mwen menm nan kòb travay mwen nan kòb nan pòch mwen m tap pran kòb epi epi m achte bagay epi m al fè byen avèk tout moun ki nan legliz la oubyen nan zòn nan m wè ki gen nesesite. Bib la pa di se pastè a non bib la di legliz lè yon moun di pastè yon pastè pa fè pa fè byen legliz yo pa fè anyen e ou menm Se kòmsi m ap analize, èske nou pa fè pati legliz la tou nou menm? Alelouya! Se nou tout wi, nou tout nou fè pati legliz la wi, nou tout nou ladan l. Glwa a Dye! Alelouya! Lè Jezi vini, li pa pral poze kesyon avèk pastè, men li pral di, frè, kisa w te fè? Gloire à Dieu. Alelouya. Si dam nan te ka fè tout gwo enpak sa yo, nou menm nou ka fè plis toujou, frè m yo. Nou ka fè plis toujou. An nou mete lanmou an aplikasyon. Lanmou ka detwi tout vye zam, zam rankin, zam ipokrizi. An nou voye yo jete. Alelouya. Labib di nou, lè nou gade tcheke andan Labib, nou wè, lanmou Bondye li tèlman ale lwen pou sove lòm. Lanmou Bondye tèlman pwofon pou sove lòm. Se bagay ekstraòdinè. Malgre lòm nan te separe de Kreyatè lan. Lè n ap tcheke nan pwofondè, nou wè, alelouya, Nou wè, depi nan peryòd Adan rive sou Noye, lòm nan separe de Bondye. Soti nan peryòd Noye rantre nan peryòd Moyiz, lòm nan stil separe de Bondye. Alelouya! E lè nou pran peryòd Moyiz pou rantre nan peryòd pwofèt majè yo, nan pwofèt minè yo, lòm nan toujou kontinye dezobeyi Bondye, separe avèk lanmou Bondye. Alelouya, glwa a Dye. O, alelouya. E lè nou fin konkli peryòd pwofèt majè e pwofèt minè, nou vin jwenn yon espas, yon gran entèval antre fen Ansyen Testaman pou rive nan Nouvo Testaman. Alelouya. Nan espas vid sa a, alelouya, glwa a Dye. Labi, yo esplike nou ke se t on peryòd ki dire 400 ane, sa vle di Bondye fè 400 ane li pa janm pale avèk okenn pwofèt. Tout peryòd 400 ane silans de Dye sa, lòm toujou elwanye de lanmou, lòm toujou lwen lanmou Bondye, separe avèk Kreyatè lan. E lè peryòd 400 ane silans Bondye sa fin pase, nou antre nan Nouvo Testaman, alelouya, epi Jezi fèt, malgre Jezi fèt, lòm toujou kontinye separe de Dye. Malgre Jezi ap grandi, malgre Jezi kòmanse ap travay, lòm toujou separe de Dye. Kilè lòm pral kòmanse etabli yon relasyon lanmou antre Dye e lòm, alelouya, pral retounen etabli ankò, se jou ke Jezi mouri e l resisite a, lè yo parèt, yo wè wòch la woule, Jezi pa nan tonb la ankò. Imedyatman, Jezi resisite, epi dispansasyon lagras la rantre. Alelouya! Glwa a Dye. Ta mwen konprann sa yo byen. E nan dispansasyon lagras la, la, Jezi pran lakwa, li plante l nan mitan twou, espas vid ki te separe Dye e lòm nan. Ou konn poukisa? Paske Dye, Li sen, nati Dye se sentete. Li pa ka wè peche a, li pa demere avèk peche a. Alelouya! E pou ke li pa demere avèk peche a, te vin gen yon separasyon, paske lòm te vin peche. Ebyen, Jezi vin konble vid lan. Lanmou, alelouya, voye l mouri sou yon kwa pou l ka konble vid sa a e pou nou kapab gen yon relasyon antre Dye epi lòm. Men souvan, anpil fwa, mwen menm ansanm avè w, pandan dra lanmou Bondye, Bondye ap kouvri nou, nou kontinye, nou fè tout sa ki mal, nou fè tout vye bagay, nou fè tout sa nou pa t dwe fè, nou ipokrit, nou pale moun mal, nou pa sensè. Ou pa t wè moun nan l ap griyen dan ansanm avè w, li pa sensè vre. Menm nan yon gwoup ou ye a, anpil moun ansanm avè w, yo pa sensè vre, yo ipokrit. Èske sa se lanmou? Sa se pa lanmou. Alelouya. Sa se pa lanmou. E anpil fwa, si se pa Bondye yon moun t ap travay, ou te ka menm di ou renonse, ou bay tout bagay vag. Men, Jezi te kouvri tout sa yo. Pandan l te sou kwa a, li te etabli yon relasyon antre Dye epi lòm. Alelouya. Gloire à Dieu. Nan dispansasyon lagras la, lòm kòmanse vin gen yon ti relasyon avèk Dye. Men malgre tout bagay sa yo, lanmou Bondye te toujou rete pou nou menm. Lanmou Bondye se pa menm jan tankou lòm. Jodi a ou ka wè fi a lè l renmen ansanm avèk gason an, se tout yon bèl bagay ekstraòdinè. Men, aprè kèk jou, depi yo fin marye, yo fin abitye, dja fi a pa gen respè ankò pou mesye a, li moute sou li lè l vle, li di nenpòt betiz li vle. Bon, mwen menm nan tan lontan, lè m te jèn ti gason, m te panse e pi gwo pwoblèm ki te ka kraze yon fwaye, m te panse se te enfidelite. Men lè m vin ap rantre nan dan nati fwaye a, mwen wè maledve a, li terib tou. E gen fwaye kraze, se fi a menm ki kraze l. Paske li menm menm li kontribye nan pou fwaye l detwi, pou lavi l detwi, paske l pa gen lanmou, pa gen sajès. Li menm menm, se li menm k ap rakonte moun deyò vi prive l. Se li menm menm ki detwi mesye a, se li menm menm ki detwi madanm nan. Alelouya! Men, pa bliye, si nou itilize lanmou kòm pi gwo zam ki ka detwi tout fòs ki mal, nou va restore anpil bagay e menm lavi nou. Gloire à Dieu. Alelouya. E nou pa bliye, nou pa bliye, kote vèsè a pale nou nan 1 Korentyen, 1 Korentyen chapit 13, vèsè 3, 4, men sa l di nou: Et quand je distribuerai tous mes biens pour la nourriture des pauvres, quand je livrerai même mon corps pour être brûlé, si je n'ai pas la charité, cela ne me sert de rien. Bon, gon bagay ki pi lwen m ap aprann la. Paske souvan m wè gen anpil predikatè ki fokis sou sèlman èv sosyal la, men la vèsè a di m, menm si m ta bay yon moun tout sa m genyen, menm si m ta menm livre kò m, pwòp kò m, menm si m ta brile kò m, menm si m ta bay kò m pou sakrifis pou yon moun, si m pa gen lanmou nan kè m, sa pa vle di anyen. Alelouya. Sa fè m santi genlè lanmou an ale pi lwen ke èv sosyal yo toujou. Epi nan vèsè 4 la, li di nou, l ap esplike nou, li di nou, la charité est patiente. Se sa lanmou an, wi. Elle est pleine de bonté. La charité n'est point envieuse. Alléluia. La charité ne se vante point. Elle ne s'enfle point d'orgueil. Se sa lanmou an, wi. M pa di èv sosyal la pa ladan l, non. Gloire à Dieu. Men nou pa ka fokis sèlman sou legliz yo. Nou pa ka fokis sèlman sou pastè. Men la charité, li ale pi lwen. Lanmou ale pi lwen. Ou ka ba yon moun tout sa w genyen, epi sa w fè ou pa itil li anyen, ou poko janm gen lanmou toujou. Ou ka ba yon moun tout kòb ou genyen nan akawont ou, sa pa, ou poko janm gen lanmou toujou. Se sa vèsè a vle di nou la wi. Frè, ann nou aprann chèche lanmou ki soti lakay Bondye a, lanmou reyèl. Nou pral tèmine, e nou vle tèmine avèk yon ti istwa. N ap ba ou de ti istwa. Premye, yo di li gen yon jenòm, misye, li te rann lavi manman l enposib, tèlman l fè zak malonèt, tèlman l fè zak ki pa bon nan sosyete a. Li vòlè, li pran dwòg, li fè tout bagay ki mal nèt, tout bagay ou konnen ki kontrè avèk sa ki byen. Men malgre tout bagay sa yo, manman l te toujou renmen l, manman l te toujou gen lanmou matènèl la pou li. E misye tèlman fè bagay ki mal, lapolis tèlman bouke ansanm avè misye, yo arete l, yo depeyize l, y al avè l nan yon lòt zòn, nan prizon. Men manman l te toujou ap soufri paske l santi fò l ta wè pitit li, zantray li ap koupe. Alelouya! Epi gen yon jou, misye rive nan lè kote yo pral libere l, yo pral retire l nan prizon an. Men inik enkyetid ke misye te genyen, èske manman l ap resevwa l? Paske li vin aprann lavi, li vin konprann tout sa li t ap fè ki mal yo, yo pa t bon. Epi misye jwenn opòtinite, li ekri yon lèt voye bay manman l. Nan lèt la, li di manman l konsa: Manman, mwen pral lage nan prizon an. Mwen aprann konsèy ou te konn ban m yo, se te bon bagay. Men m pa t janm asepte yo, m te rejte yo. Men kounye a, mwen pral lage nan prizon an, m pral retounen lakay. M ta renmen w fè yon sèl bagay pou mwen, manman. M ta renmen w resevwa m ankò kòm pitit ou. M ta renmen w asepte m sèlman kòm pitit ou. E li di, manman, kòm prèv m ap genyen ki montre ke w ap resevwa m, alelouya, nan pyebwa ki bò lakay yo, si w p ap resevwa m, ou mèt mete kouwonnen yo avèk riban jòn. Sa a montre m ke lè m parèt, m ap konnen ke w pa resevwa m. Men si w ap resevwa m, w ap padone m, si lanmou w te gen pou mwen ap toujou la. Alelouya! Abiye tout pyebwa yo avèk koulè riban woz. E depi lè m ap parèt, m a santi, oh, gloire à Dieu, oh, alelouya, ke lanmou w te genyen pou mwen an, lanmou matènèl la, li toujou la pou mwen toujou. Manman, lè manman te resevwa lèt la, se te yon jwa pou li. Gade, pitit la te mande manman an pou l te mete riban woz yo nan yonn ou de ou twa pyebwa. Manman abiye tout pyebwa ki genyen nan zòn nan nèt avè riban woz pou l demontre pitit li a ke lanmou an toujou la, afeksyon an toujou la. Se sa lanmou. Se sa lanmou. E lè jenòm nan t ap parèt, glwa a Dye, li te wè tout pyebwa yo te abiye avèk riban woz. Epi anndan kè l, li te santi yon jwa, li te di, Alelouya, manman m pral resevwa m ak tout kè l. Glwa a Dye. Èske nou prè pou nou padone moun ki fè nou mal? Èske nou prè vrèman pou nou kite lanmou pran plas la haine anndan kè nou? Èske nou prè tout bon vre pou nou kite lanmou transande lavi nou, fè yon chanjman? E dezyèm istwa n ap ba w pou nou tèmine, li te genyen de jèn ki ap viv nan yon zòn, yon jèn gason, yon jèn fi. Gloire à Dieu. Jèn gason an rive nan yon moman, yo nan aj adolesan, men misye santi li renmen jèn fi a. Men kòm yo potko gen aj pou yo renmen, paran yo pa dakò. Paran yo move, espesyalman paran tifi a. Men lanmou yo te genyen nan kè yo a te tèlman, alelouya, te tèlman laj. Lanmou an te tèlman yon lanmou ekstraòdinè, yon lanmou san limit. Gloire à Dieu. Tout jan yo fè pou yo pale, paran tifi a mete yon kontwòl, tifi a pa ka pale avèk ti gason an, ti gason an pa ka pale avèk tifi a. Alelouya! Epi lanmou ki andedan kè yo a te di nou pral itilize yon estrateji. Nou pral pale. Ki estrateji yo pral kreye? Yo di konsa, ti jenòm lan ale, li chache yon grenn mango. Epi nan grenn mango a, li fè yon ti twou nan grenn mango a, epi li retire nannan ki anndan grenn mango a. Alelouya! Epi li ekri yon lèt. Epi lè li fin ekri lèt la, li plwaye l tou piti, li rantre l anndan grenn mango a. Epi lè l pral parèt, alelouya, yon bagay ki fò wi m ap di w la frè m. Lè l pral parèt devan pòt kay tifi a, epi l voye vye grenn mango a atè a. Tout moun k ap pase wè se yon vye grenn mango ki atè a. Epi tifi a menm, lè l soti deyò a, epi l pase men l, li pran grenn mango, li rantre nan chanm ni ansanm avèk li, epi li retire lèt la, li li l, li wè kisa jenn gason an vle pataje ansanm avèk li, epi li ekri lèt pa l la tou, li plwaye l byen plwaye, epi l rantre l anndan grenn mango, epi l voye l atè a. Amen, alelouya. Lè jèn gason ap pase, li wè grenn mango a, li pran l, li ale avè l lakay li, epi li li lèt la, yo pataje tout ide yo ansanm. Pandan tout peryòd jenès yo. Frè, e de moun sa yo, lè yo vin rive nan aj pou yo renmen, yo prezante devan paran, yo rive marye e fòme vi yo ansanm. Tande? Men se paske yo te gen yon lanmou ki te solid, yon lanmou ki te ka brize, yon lanmou, alelouya, ki te ka derasine Menm fòs manman, papa ki pa t dakò. Men yo te gen yon estrateji pou yo te kapab fè fwaye a kontinye, vi yo te ka vin rive pou yo te konstwi yon fwaye. Kisa n vle di w la? Nou vle di w, frè m yo, si nou itilize lanmou kòm pi gwo zam, pi gwo zouti pou nou detwi tout fòs ki mal, pou nou detwi tout fòs ki pa vle nou avanse, ebyen, n ap rive atenn anpil gwo bagay. E souvan, nou wè, depi se moun wè k ap detwi, depi se moun wè k ap kraze, depi se moun wè k ap brize, li gen yon sèl imaj, imaj dam ki pa t gen zantray matènèl la, li te pito wè yo te fann ti pitit vivan an de pou yo toulede te ka pèdi paske pitit la pa t pou li vre. Depi se moun ki rejte lanmou, ki voye lanmou jete byen lwen, mwen m wè yo gen yon sèl vizaj, ki se vizaj peyi nou Ayiti, ki mwen m klase Ayiti tankou yon oto ekòl. E tout elèv ki al aprann kondwi nan oto ekòl sa a, pwofesè a pa montre l fè lòt bagay ke bak. Bak. Li pa janm montre l fè avan. Alelouya. Ou ka imajine sa? W ale nan yon oto ekòl pou w kapab aprann kondwi, epi se sèlman bak y ap montre w fè. Ebyen, depi ou pa gen lanmou, depi ou pa kite lanmou aji nan ou, depi ou pa kite lanmou pran premye plas nan ou, ou tankou Ayiti, ou gen vizaj Ayiti ki tankou oto ekòl sa a. Se sèl bak w ap fè nan vi w. E li posib pou menm moun ki ozalantou w, yo ta fè bak tou. Paske gen moun ou ka enfliyanse sou li. Donk frè m yo, sè m yo, n ap kanpe la. N ap kanpe la. Men n vle di w, alelouya, lanmou se pi gwo zam ki ka derasine tout fòs ki mal. Malgre lòm te elwanye la prezans de Dye pandan tout peryòd tan sa yo ke nou sot mansyone pou ou a, men lè Jezi vini, alelouya, li menm ki se lanmou, oh, gloire à Dieu, li asèpte yo ba l kout frèt yo, li asèpte pote kwa a, li asèpte lè l rive Gòlgota, yo pèse zo kòt li, li asèpte, alelouya, pou lanmou, yo rantre kouwòn pikan nan tèt li, malgre pikan yo ap pike l, malgre l ap santi doulè lan, men li asèpte, lè l santi l swaf, li pa kapab, alelouya, li pa ka sipòte swaf la, li di, m bezwen dlo, ban m yon ti dlo, yo ba l bwè vinèg, li bwè koup amè pou nou, men li asèpte tout doulè sa yo pou lanmou. Oh, gloire à Dieu. Alelouya. Lanmou tèlman fò, li venk nati peche adamik lan. Li venk, li detwi jèn. Alelouya. Lanmou, lanmou è kapab, li gen fòs, li pou l detwi menm jèm nati peche adamik lan ki nan nou. Alelouya. Gloire à Dieu. An nou kite lanmou travèse kè nou. Ke gras Bondye beni w abondamman.